Èske nou konnen byen kalite konsekans pawòl ak deklarasyon nou yo genyen sou vi nou? Pafwa nou fè yo pou montre nivo konesans ak pouvwa nou genyen pou n reyalize yon bagay nan mond sa. Sa koz nou vin awogan, nou menm bliye si gen Bondye. Men m konnen, lawouze taye banda se tout tan solèy poko leve. Paske sa yon moun simen, se li w rekòlte. Humm. Ou kwè ou konprann? Marilyn Monroe, grand aktris sinema amerikèn, yon jou Sentespri Bondye voye Billy Graham, gran predikatè levanjil al preche Marilyn. Aprè Marilyn fin tande mesaj lan, li di, Mwen pa bezwen Bondye sa w ap pale m lan. Ebyen, yon semèn aprè, yo jwenn Marilyn mouri rèd nan apatman lakay li. Tancredo Neves, gran avoka e politisyen brezilyen, Nan kanpay li t ap mennen o Brezil, li te di, Si m jwenn 500 moun sèlman nan pati pa m lan, menm Bondye pa ka kanpe pouvwa prezidan m lan menm. Li te ranpòte eleksyon yo vrèman, men ou konnen, li te vin malad grav e l te mouri yon jou menm avan li te antre an fonksyon. John Lennon, gran mizisyen e fondatè gwoup The Beatles, aprè li te fin deklare ke gwoup li an pi fame menm ke Jezi, se yon fanatik li menm wi ki te rale zam ki te tire l nan lakou Nouyòk. Le 8 desanm 1980. Te gen yon gwoup jèn ki t ap sòti al chache yon kamarad yo sou machin, paran youn ladan l te di l, Pitit mwen, ale ak Bondye e kite l dirije nou nan tout wout la. Pitit la te reponn, Pa gen plas pou Bondye w la nan machin nan ankò. Nou deja kont. Si e sèlman si Bondye w la ap monte nan bak lan. Ebyen, inèdtan aprè gen yon nouvèl ki vini, machin nan fè aksidan. Yo tout te mouri. Men ou konnen, bak lan pa t gen anyen. Sa k pi grav la, yo jwenn yon bwat katon ze dèyè a, youn ladan yo pa t kraze. Nietzsche, gran filozòf e politisyen alman, yon jou li te deklare, e n ap site, Dieu est mort. Men ou konnen kòman Nietzsche te mouri? Tou moun fou. Titanic, yon peyi bato. Pi gwo bato nan epòk li. Youn nan enjenyè ki te konstwi bato sa a, Thomas Andrews, yon jounalis te poze l kesyon, ki pi gwo dout li genyen sou bato sa a? Misye te reponn, Menm Bondye pa ka koule bato sa a. Men ou konnen, depi nan premye vwayaj Titanic nan lannwit 14 pou rive 15 avril 1912, Titanic te koule a dè santèn de pasaje. Bondye se bouchon boutèy tout ògeye. Christina, yon grand afrikèn de renon. Aprè l te fin deklare ke Labib se youn nan liv ki pi mal ekri nan listwa limanite. Ebyen, yo te al jwenn ni mouri nan boule nan machin ni. Menm lapolis envestigasyon pa t ka rive konprann e detèmine koz ensandi sa a. Hugo Chavez, youn nan pi gwo politisyen ke Amerik Latin nan te kapab konnen, nan yon diskou li t ap fè, li te pwononse malediksyon sou pèp Izrayèl la. Yon ti tan aprè, misye te vin tonbe malad grav, li te oblije al pran swen nan Havàn o Kiba, e se la li ta pral mouri. Aprè anpil espekilasyon t ap fèt sou koz lanmò Hugo Chavez, men yo te bliye nan Jenèz chapitre 12 le vèsè 3 te di, Moun ki beni pèp mwen an, m ap beni l, moun ki pini pèp mwen an, m ap pini l tou. Sa vle di, Ofanse pèp Izrayèl la, se ofanse Bondye menm. Nicolas Maduro, aktyèl prezidan Venezuela, aprè anpil peyi nan mond lan t ap fè presyon sou li pou kite pouvwa koz Venezuela ap viv yon sitiyasyon ki vrèman difisil, Nan yon diskou li te pwononse an janvye 2019, misye te di, Menm Jezi resisite p ap kapab ansanm avèk mwen. Li te ale pi lwen, li te di, Pa gen peyi nan mond sa a ki kapab retire m kote m ye a la. Menm Bondye pa ka retire pouvwa sa a nan men m. Ebyen, èske Nicolas Maduro jounen jodi an pa t konnen ki sa k te pase tout nèg sa yo avan avèk gwo deklarasyon sa yo? Ki sa ki rezève pou Nicolas Maduro? Nou pa konnen. Men, sèl sa nou konnen, pa gen moun ki itilize non Bondye an ven pou pa peye konsekans la. Jodi an sa n ap di w, kèlkeswa nivo konesans ou, Kèlkeswa sa ou ta kapab gen pouvwa pou fè yon seri de bagay, bèl machin ou kab woule, bèl kay ou kapab genyen pou rete, pouvwa ou genyen pou fè e defè nan mond sa, richès ou, lajan ou, ou konnen, youn ladan yo pa kapab detèmine e kilè w ap mouri, kòman w ap mouri. Sèl sa ou bezwen konnen, respekte non Bondye. Paske non l se yon non ki gran e ki pwisan. N ap mande w silvouplè, pataje mesaj sa a pou mond lan kapab rekonèt pouvwa Bondye. Ke Bondye se yon Dye ki gran, moun pa jwe avèk non l konsa konsa. Sinon, nenpòt moun ki jwe avèk non Bondye, w ap peye konsekans lan. Mèsi anpil, que Dieu vous bénisse.